Fòk ou fè atansyon ak moun k ap souse enèji w. Lè yo di w souse enèji, ou ka pran l tankou m te ka di w se fòs ke w gen nan bibit ou, fòs ke ou genyen nan si w t al nan yon konpetisyon, kouri, yon konpetisyon kote ke w ap depanse yon pakèt enèji, yon pakèt kalori. Non, se pa enèji sa. Men pa kont, enèji sa n ap pale w la, li aji tou sou enèji fizik ou. Se ki sa li ye egzakteman lè yon moun ap ponpe enèji w? Pa egzanp, gen de moun w ap fè diskisyon avè l, w ap fè l wè yon bagay, w ap eksplike l, ou o nò, li menm li o sid, alòske se yon senp istwa ke w ap rakonte l. Li gentan antre nan yon pakèt lòt sijè, alòske w poko menm fin di sa w ap di an menm. Oubyen, se de moun ke w ap fè wè de rezon, men li menm k ap rale w yon lòt kote. Ou gen yon wout ki trase devan w, metodolojikman pou di moun nan, vwala, men sa m vle eksplike w la, men ki tò ou genyen, men ki rezon ou genyen, men ki posiblite ou genyen pou w kapab ranje sa, pa egzanp. Moun nan l ap pale w de yon lòt bagay. Moun nan li pa tande w, se tèt li sèlman l ap tande. Epi, alafen diskisyon an, kòmsi lè w vin repran bon sans ou, rann kont ke w ap pèdi yon tan. Men, moralman e fizikman, ou gentan santi w fèb pou jounen an. Nan sans ke, monchè, se yon kote pou w t al repoze w, pou w pa fè diskisyon ankò, pou w pa pale ankò. Donk, enèji sa ke w pa wè a, ki pa nan bibit ou a, ki pa nan ponyèt ou, ki pa nan tout misk ki nan kò ou, enèji envizib sa, li gen de repèkisyon sou egzakteman fizik la. Se pou enèji fizik, men li gen repèkisyon sou enèji fizik ou. Dabò, l aji sou mantal ou. W ap di nan ou menm, kot sa m di moun nan la, l pa ka konprann. Ou wè se yon bagay ki trè senp, men poutan se de moun ki la ki pou pran enèji w. Mentnan, moun sa a, èske l fè eksprè? Gen moun nan, se konsa li ye. Ou konn chak moun desann sou tè avèk yon pwogramasyon. Chak moun desann sou tè avèk yon seri de konpòteman, abitid, aptitid, tout bagay sa yo melanje. Gen moun nan se konsa l fèt, e gen moun nan se konsa li vini ye. Petèt ke li enfliyanse, petèt ke li renmen stil la, li renmen teknik la. Men, yon moun, pa egzanp, se konsa li ye, sa vle di se konsa aplikasyon an download anndan l. Se de, lè m di w li download, sa vle di ke se nan jèn li ke sa ye. Moun sa, moun ki konnen mistik byen ap di w ke gen de zantite ki itilize moun sa kòm yon pon pou l kapab ponpe enèji w. Paske selon lasyans, e mistikman yo di w ke enèji an li gen yon koulè, enèji a ou pa ka touche l men w ka santi l, enben zye imen ou pa ka ba ou l, ou pa ka wè l. Men selon sa yo di, gen de zantite ki la yo menm ki kapab wè enèji sa a, paske yo di w ke tout bagay nèt se enèji. Donk, enèji sa a ki se epwizman an, enèji sa a ke w depanse nan diskisyon an, li vizib pou yon antite ki gen zye pou sa. Li vizib pou moun ki trè mistik, ki gen zye pou sa. Donk, imajine w ke gen yon antite k ap ponpe enèji w la atravè yon moun li menm ki se yon pon. Ou kapab wè ke moun sa w ap fè diskisyon avè l la, li menm li pa fèb. Paske ann di ke enèji pa l la, si enèji pa l la a 50 oubyen 60, l ap ponpe enèji pa w la li menm, ki te petèt nan menm nivo a, ki vin desann nan 20, 15, 10. Enèji sa, li gen dwa pa anmagazine l, men li pase sou li kòm yon pon pou l al jwenn antite a. E se konsa m ka dekri egzakteman sa m vle di a. Donk, enèji sa, jan m di nou an, se enèji vital, sètadi ke chak jou ou leve avèk yon kantite denèji. Ou ka wè jodi a lendi, ou leve avèk yon bon enèji, ann di, m pa ka di 100 pou 100 nèt, paske 100 pou 100 nèt la, fòk li ta gen yon pakèt adrenalin ladan l, fòk li ta gen yon pakèt, kòmsi ou santi yon bonè ekstrèm pou ta gen yon enèji a 100 pou 100, men sa konn fèt. Epi, yon moun parèt, pa egzanp, moun nan ekri yon mesaj. Ann di premye mesaj pou jounen an, moun nan ekri li, epi li ale avèk yon seri denèji ki lakay ou. Se kòmsi m te ka di w, ou dòmi nan dimanch, demen se lendi, ou gentan planifye lendi w kòman l pral ye. Ou di, bon, Demen lendi an la, m pral fè yon bon jounen travay, si w se yon antreprenè, si w se moun k ap kreye, eksetera. Ou di, demen ou pral fè yon bon jounen travay, ou gentan fè yon bon nwit, epi demen ou leve, malerezman pou nou, premye jès ke nou fè, se pran telefòn nou. Epi, kisa k pase? Yon mesaj ke w jwenn, yon moun voye ba ou, ki kòmande pa kisa, pa kiyès, oubyen si se pa pwòp tèt li ankò ki kòmande, epi li lage yon mesaj ba ou ki ekstrèmman negatif, e ke si w pa fè anpil atansyon, enèji sa a ke w te genyen an, ke w te rekipere, ke w te rejenere pandan w t ap dòmi an pou di demen maten w pral fè yon bon jounen travay la, enben l kòmanse ap pran nan enèji sa a. Li kòmanse ap pran nan enèji sa a, kòman daprè w menm ou panse ke l pran ladan l? Ou gentan fache. Men premye bagay la ou pral di tèt ou, poukisa? Poukisa moun nan ekri m sa? Ou pral depanse yon enèji ou menm nan pwòp enèji pa ou, nan poze tèt ou kesyon poukisa entèl fè sa? Ou pa ka konprann poukisa l ekri w sa. Nan tiye tèt ou chèche enfòmasyon, chèche konprann pou kèl rezon l fè w sa, ou gentan pèdi nan enèji pa w la. Li menm, li pa pèdi anyen nan enèji l la. Men ou menm ou pèdi nan pa w la. E si w pa fè anpil atansyon, ou ka pase tout jounen an avèk enèji pa w la ap desann gradyèlman. Paske si w jwenn yon lòt mesaj konsa ankò, oubyen si moun nan kontinye ap ekri w konsa ankò, enben ou pèdi enèji a nèt, ou pèdi tout jounen an. Jan m di nou an, li ekstrèmman enpòtan pou w kenbe enèji w. Kenbe enèji w, li trè vital pou ou. Se sa k ap pèmèt ke w kreye, se sa k ap pèmèt ke w panse byen, e se sa k ap pèmèt ke ou pran de bòn desizyon. Toujou kenbe enèji w, toujou bat pou pase lwen de moun ou konnen ki toksik, toujou evite de diskisyon ki trè banal. Dayè, li vrèman rekòmande lè yon moun ekri w yon move mesaj, monchè, pito w fè 10 000 senaryo nan tèt ou avèk yon repons. Ou imajine tout tip de repons ke w te ka ba li. M garanti w ke premye vag repons yo l ap negatif. Premye vag repons ou ap negatif. Paske li fèt avèk de kolè, li fèt avèk de kesyonman. Poukisa, poukisa, poukisa? Enben, lè tout premye vag sa fin ale, otomatikman, repons ke w ta sipoze bay lan, l ap vin plizoumwen pozitif. Men ou gen de fason w ka reyaji la, swa ke ou pa bay li, ou kenbe repons ou, lè sa ou kale moun nan avèk silans ou, oubyen ke ou chwazi yon bèl ti repons pozitif ba li. Lè m di w pozitif, se di ke se pa yon repons ki, se yon repons ki gen yon pwen final ladan l, ki voye moun al reflechi dayè. An rezime, mesaj ke w ap resevwa, diskisyon ke w ap fè, avèk moun w ap pale, yo dwa pran sou enèji w. Se kòmsi m te ka di w se yon telefòn, si w gen yon telefòn ki an sante, selon jan w sèvi avè l, ou chaje l sèlman yon fwa pa jou. M pa pale de moun k ap pede chat, chak kote yo rive, yo ploge l epi y ap chat. Non, non. M ap pale yon telefòn ki an sante, ou sèvi avè l, kòman m te ka di sa, avèk moderasyon, enben, se yon telefòn ke w ta sipoze rechaje yon fwa pa jou. Oubyen de fwa, alarigè de fwa nan sans ke ou chaje l nan maten, aswè, ou kite l dòmi nan chaj. Donk, sa fè yon fwa oubyen de fwa. Ou chaje batri w pou w kapab pase yon bon jounen. Donk, yon moun ki itilize tout riz, tout astis li menm pou l ponpe enèji pa w la, enben, w ap fini pa dichaj toutan. Pa janm bliye ke li ekstrèmman enpòtan pou chwazi repons ke w ap bay nan yon diskisyon. Chwazi repons ke w ap bay nan yon move kesyonman, nan yon move mesaj ke yon moun ekri w. Pa janm kouri reponn lorsqu'il s'agit de kòmanse yon diskisyon. Li gen anpil enèji k prale nan ou nan sa. Donk, depanse enèji a nan yon bon bagay, depanse nan enèji a nan yon bagay ki gen rapò avèk objektif ke w te vize pandan jounen an, oubyen pandan semèn nan, oubyen pandan mwa, oubyen pandan ane a. Konsève enèji nou. Se ekstrèmman enpòtan.